Se pa Nadine? Oh, Ketly. Sa k ap fèt? Kòman w ye, ma chérie? Mwen la, e ou menm? Anyen menm non, se lopital la m vini wi. Anben, e la m swiv wi. M vini paske m gen yon pwoblèm nan tete mwen, m vin la, doktè an di mwen se kansè li ye pou m fè tretman la. Men doktè a te fè biyopsi pou ou? Wi, li fè biyopsi pou mwen. Ok. Depi doktè a revele aprè biyopsi ke se kansè, jis l ap mande pou opere touswit. Aprè operasyon, doktè a ap mande pou fè chimyo. Se chimyo a pou lave san. Sa k chimyo a menm? Fon ti chita pou w ka ban m plis eksplikasyon. Ok. Jan chimyo sa a di. Chimyo a se yon tretman. Jis aprè operasyon, doktè a ap mete yon mis a la dispozisyon w pou l eksplike w ke pandan w ap pran chimyo w ap gen ti malèz. Sa pa ka enpeche w pran chimyo. Menm lè w gen ti malèz, sa vle di se tretman li ye, fò w pran l. Mwen menm m pase ladan. Sa vle di, mwen menm, cheve m te tonbe, chak moun sipòte l nan fason pa yo. Ou gen fòs pa w pandan w nan chimyo a. Joana avè m, m ap fè w wè l, l a ba w plis esplikasyon. Chimyo a se yon tretman. Aprè operasyon, l ap ba w ti malèz, ou ka vomi, ou ka gen kò fè mal, ou ka gen zo fè mal, men l ap bon pou ou. Mwen menm tou, m apèn fini nan chimyo. M wè w byen bèl, ou byen anfòm. Se si w di yon moun ou malad pou moun nan konnen ke w malad. Depi doktè w mande w pou fè chimyo a fè l. Mwen menm, mwen opere, mwen fè chimyo tou. Ou pa wè m? Mèsi anpil. M dakò pou m vin fè chimyo menm jan avèk nou pou m ka mete m anfòm tou. Nou tout te fè kansè, pi bonè se granmmaten, pye kout pran devan.